Ban m di w, si w wè madanm ou bo, tout rezo lage l. Che, de madanm ou ka fè sa frè. Si l te gen lanmou a 50 pou ou, lanmou a vin 25. M ka di se premye fwa m fè yon fè tapaj, epi mwen menm e sa k fè m anvi trase yon egzanp patnè a. Se nèg yo fèmen nèg yo anndan. Kolonèl, ou poko, ban m di w, ban m di w, ban m di w, ou ka wè, ou ka wè m se yon nèg chòv, m pa gen cheve nan tèt mwen, ou ka panse akoz de sa m se yon moun ki lach. Pa al jwe sou sa tande papa. Non, pa al jwe sou sa frè. Non, non, m serye. Depi maten w ap di m nèg yo pral bat mwen. Poukisa m la nèg yo pa ka la depi maten? Non, nèg yo ap regle kèk bagay frè. Nèg yo mete nèg yo tou. Ki bagay? M mache nan tout kay la. Bon m di w, ou mache nan tout kay la vre. Nèg yo menm gen afè pa yo ap regle bro. Ki afè? Ou konprann? Non, di sa. Kote Karina? Karina. Bon, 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 sa m ap di w frè. W ap mache nan tout kay la, w ap fè tèt cho, w ap admire apatman w, ou pa menm wè madanm ou. Yè swa ou dòmi yon lòt kote kot madanm ou te dòmi. Se pa mwen menm, yo anprizone m. Like, paske m te anvi. Tout minwi n ap gad fim a madanm ou wi frè. Bon, m panse w ap trip sou mwen kounye a. Oh non. Non, ou just vle tankou. Non monchè, shit frè, mwen menm m pa vle touye l bro. Sa fè m di w pa bezwen vin goumen frè. Paske sa m di w madanm ou gentan fè bagay la deja. Si w ap retounen avèk moun nan pale avè l. Paske lè w fache avè l w ap bay dan di a epi tou lòt nèg la ap byen ap byen ap byen ap byen fè kè l kontan. Se sa menm mwen vle pale. L ap ba l lanmou. Se sa m vle w konprann. L ap di l cheri li renmen w konprann. Kalkile w gen yon relasyon. Ou pa ka pale sa kanmenm. Se sitiyasyon pa m. Tankou ou jis vle pale tankou ou vle fè m parèt tankou se yon mawozo, tankou yon moun. Non, pa mawozo, lanmou menm. Lanmou. Ou pe ka konprann lanmou yon nèg k ap fè jalouzi pou madanm ni. L renmen, sa pa vle di mawozo. E pa jalouzi m ap fè. Se derespektan m pa aksepte. Ki derespektan? Ou pa wè sa ki fèt yo, Kolo? Kisa? Ou anndan, ou pa wè oken anyen ki fèt anndan? Non, e pa derespektan. Ou sou fake, kolonèl. Non, ou fè m vle ale menn. Si w ka mande m kisa ki fèt, ou pa konprann reyalite a. Non, ou jis vle, ou jis fè m deplase menn. Bon, m di w, si w wè madanm ou bo, tout rezo lage l. Che, de madanm ou ka fè sa, frè. Si l te gen lanmou a 50 pou ou, lanmou a vin 25. Si w ap retounen avè l, w ap pale, w ap met plis kontwòl. Ou mete l, w annik vin nan ay sou goumen w kanpe. Pandan w pa dòmi a madanm ou. Nan pozisyon m, kisa w t ap fè? Sa m t ap fè? Retire kolonèl, mete. Èske w renmen madanm ou? Èske w renmen l? Si m pa t renmen l, nou pa t ap gen tout tan sa ansanm. Enben frè m, pran madanm ou met kontwòl sou madanm ou la frè. Si w renmen l, si w ap fè teyat ou pa pale avè l, w ap pran pòz bandi. Pandan w ap pran pòz bandi a, madanm ou ka gentan kraze sou ou frè. Gen anpil nèg ki nan kont avèk madanm yo. Yo ap bay fi a dan di, y ap bay fi a dan di, espas ou bay fi a pou kraze. Lè w nan kont a madanm ou, ou renmen madanm ou, nan kont avè l, met prensip sou madanm ou, kenbe madanm ou di. Paske dèfwa fi a konn bezwen fè kont avè w pou l al twonpe w. Ban m di w, Kolo. Ou gon lari ou ye m pa ye. Si m ta mande w yon konsèy, like, ki fason w met. Paske pou mwen menm, mwen fè tout sa k posib nan pati pa m, like, tankou si e lajan, si se tankou tout bagay, tout sa m konnen yon gason ta dwe fè, mwen fè yo. Li still pa sifi. Etanke yon nèg k ap mande m met prensip sou madanm mwen. Ou si w ta ap met prensip, kisa? Se pa lajan ki fè lanmou tou. Non, e sa m di w, like. Dèfwa ou ka ba fi a lajan, sòti avè l, bay vibe, ba madanm ou tap, ba madanm ou, ba madanm ou, ba madanm ou dan krak. So e tap. Mòde madanm ou, ba l gwo kalòt. Dèfwa ou renmen madanm ou, w ap bere l, w ap fè ti bagay avè l, ou moute sou vant li, ou pa krache l nan figi l, ou pa ba l tap, ou pa pichkannen l. Epoutan gon blòdè k ap fout li gwo kout pye met pye sou li, mòde l nan tout po mouda l, voye l nan tout figi l. Lè sa fi a vin krezi, pandan ou menm w ap bere l ou pran l tankou ti chen. Lè w gen madanm ou e kraze l, pa bere l, fè l santi kèt, mari l ap kraze l. Lè l rive bò kot zanmi l, pou l ap esplike jan mari l kraze l. Men lè yon lòt zanmi ap di, chet, Daniel pete m, Daniel pete m, pandansetan ou menm e jwe w ap jwe l. Men mòde w, ou pè ba l tap, ou pè mòde l, ou pè pichkannen l. Ou pè krache l nan figi l. Lè w renmen madanm ou, bay madanm ou tout love, pa.